Mwen kenbe w la konsa, nou fè kò avèk moun sal, moun tankou moun pa nou fè kò ansanm avè w. Ou tou pap benyen. Wè la, wè la m ap ba w 2 minit la. Ou tou pap benyen. Wè la. Janm fè kaka sa avè m ankò. Sa w ap fè atè a la a? Si m esplike w, ou p ap kwè. M pa santi bon nan figi w, mezanmi. Oh. Di m non, sa w genyen? Mwen menm se yon moun yo imilye souvan. Kijan w rele? Se Santo. Li di se Geyou yo rele wi. Geyou? Wi. Ah, fè l antre non. Oh, bèl bagay Geyou, fè l antre. Mèsi chérie. Oh, bonswa sista, kijan w ye? Oh, madanm, dat m pa wè w. Mwen trè byen, gras a Dye. Ah, pitit nou la. Oh, m pa janm wè w la limyè. Ou menm ou pa janm pase la. Chita non pitit, chita. Li menm madanm m wè figi a on jan ale, sa k ap domine w menm, di m non. Sa fè lontan nou pa wè, depi lè sa m wè figi a on jan ale, sa k pase menm? Pitit oh, mesye a k ap ban m pwoblèm konsa. Depi lè mesye a vin nan kay la se pwoblèm l ap ban mwen, pwoblèm l ap ban mwen. Pwoblèm kounye a la menm se ti eleman sa m jwenn lòt nan lari, m pran l mete l pa bò kote m. Bon m la pou kont mwen. M jwenn yon moun nan lari m mete l bò kote m. Poutèt sa depi lè mesye a vin la se bay move jan, se joure tout jounen. Bon maten an la menm li fè yon sèl eskandal bri la. Pandan m nan chanm nan fè yon ti kouche, lè m tande bri a, lè m kouri sot deyò, poukisa w konnen? Yon ti asyèt nikle ki sot tonbe poutèt sa ki. Epi kiyès ki lage asyèt la atè? Li menm wi ki lage asyèt la atè. Oh, se vre, e poukisa l ap fè sa menm? Li ka jis yon jalouzi wi ki pote l ki fè l ap fè sa. Li pa demontre m se yon jalouzi jan m wè l la. Jan l ap fè a la se kòmsi ke se vle l pa vle wè moun bò kote l, tankou moun ki pès, li radi. Se sa l ye menm. Wouch! E pa pou di se jalouzi. Sa pa rele jalouzi. Sa rele pès. Fò konn lè moun nan pès, fò konn lè moun nan jalou. Wi, se sa. Men sa m ap di w la, mwen aktyèlman m ap jis al mete l nan kòlmat la lòt bò a. Nan kòlmat la, mete l fè jounen nan kòlmat la, epi tou leswa, m ap chache yon kote m mete l dòmi, m pa ka lage l nan lari a ankò. M gen ti fanmi tou. Epoutan, m byen apresye ti eleman an, wè l ap fè pès konsa. Ay. Konnen w pa konnen. Ebyen fòk ou fè w ti chita pale avèk mari w, li gen dwa se kèk jalouzi ki fè l ap pale konsa tou. M pale avè l, ou pa pale? M rele l, nou chita, nou pale, nou pale, li pa pran koulè. Se deyò pou l wè met ti nèg la pou l santi l alèz. Ok madanm, ou konnen pase m t ap pase, m p ap ret anpil, yon lòt lè n ap fin kontinye pale ankò. Ebyen ok madanm chérie, dakò, m kontan anpil wi chérie paske nou gen lontan nou pa, fò w pase wè m pou kont mwen la. M ap fè sa. Ebyen ok madanm, m kontan chérie m nan. Dakò. Dakò bebe, dakò chérie m nan. Bye. Ale non chérie, wa rale pòt la mwen tande. Dakò. Dakò. Jezi, m byen kontan, m pa janm wè l non mesye. Oh, men misye. Yo, yo, Peter! A monchè! Depi aprè m pa wè w brother, vini pale. Chet mesye, ti nèg la banm anpil pwoblèm wi. E m pa konn kay misye pou m ta wè misye pou nou ta pale. Chet sa banm anpil pwoblèm, anpil anpil. Oh, sa k gen la nèg? M poze brother men. M pa wè w depi avan yè menm. Depi talè ou menm m ap chache wi nèg. Mwen menm tou, ou menm m ap chache tou wi men. Sa k gen menm? Nèg poze wi. M kanpe la brother men. M kanpe la pou m pale men. Sa k pase menm depi avan yè menm m pa rankontre w menm? Nèg, se pa manti afè pa m nan nèg, m pa t santi kò m byen menm. Ou te malad menm? Wi nèg, wi nèg, m pa t santi kò m menm. Sa k gen ou t al lopital menm, ou konn sa k pase? Bon nèg, bon m pa t gentan al lopital men Bondye konn tout bagay, men jodi a Bondye fè nou rankontre. Ya men e sa menm paske depi avan yè nou pa rankontre menm. Yo men mwen konnen bagay la menm te gen pou jere a menm. Ou sonje ti bagay la te menm anba? Ah. Ya, men li menm menm. E kijan sa te pase menm? E sa la, ou konnen li la menm, ou konn bagay sa pa ka ret nan lari brother menn. Men nèg, ou fè bagay la nèg, ou pa di m, ou pa di m menn kòman bagay la. Bon, m ap chache w, m pa wè w menn, pou n al kwit menn, bras la tonbe, m ap chache w, m pa wè w pou n al kwit. Yo e madodo pandan m malad la ou pa janm wè misye. M pa janm konn wè misye non menn, je m pa janm tonbe sou misye non menn. E sa n ap fè nou pap twò rete menn nou pral gade si n wè misye menn. Ebyen n al gad kot nou wè misye. An ben ale menn, nou pa prese. Cheri. M ap tann ou. Bon cheri, tankou depi m vini m sot travay la la, tankou mwen, m pa ko konn wè w anndan kay la menm. Kisa, kisa ki deranje w la? M pa wè sa fò la non. Wi paske mwen m nan kay la la, ou pa pale avè m, epi ou pap di m anyen. Oparavan, ou te konn ap jwe avè m, pran ti plezi avè m, depi m sòti, ou toujou ap di m pa ret deyò, ou toujou ap di m ou manke, ou manke. Sa vle di, fòk ke m toujou anndan kay la pou w wè m. Epi lè fini ankò, depi lè ti bonòm nan rantre anndan kay la, m manke konprann ou. Kounya ou pa. Cheri, twòp pawòl anpil. Bon m di w yon bagay. E jan w reyaji a? Fason w reyaji a, se konsa m reyaji avè w tou, oke? Non, a vrai dire. M pa kontan, m fache dèske w jwenn ti eleman nan kay la san poze kesyon w ap mal reyaji avè l. Dayè m pa vle moun mal reyaji avèk lòt. Non, Nou tout sa se yon sèl nou ye. Menm kabann, ou divize kabann ansanm avè m, jis ou pa dòmi avè m, ou pran kabann ou pou kont ou, mwen m ap dòmi pou kont mwen. Ok, sa pase bagay sa pa konn fèt lontan. Menm kabann, menm pou bagay kabann w ap plenyen tou. Kòman m ta fè pa divize kabann ansanm avè w la? Ou wè kè pa m avèk kè pa w se menm yo ye? M pa menm moun avè w, m pa kab dòmi menm kote avè w ankò. Non, men oparavan, nou te konn dòmi menm kote. Enben, se pou sa menm m pa dòmi menm kote ansanm avè w ankò. Ou pès, ou radiyès. M pa nan griyen dan avè w, m pa w depa. Yo, sa genyen, Malolo? Ah, bon, se nèg poze, men, an nou la. Ya. Sa ki la, ki nèg nou nan mesye? Ah, nou pa wè depi avan yè, men nou chache wè w. Ah, nou pa bezwen chache m, mesye, paske yon nèg tankou m imilye m, mesye. Sa nou bezwen fè, nou pa bezwen m nan baz, nou, mesye. Sa va imilye. Sa imilye, mesye. Si m ap pale nou pou sa nou fè a, mesye, nou imilye m pou sa nou fè. Se ke m pa bezwen m ansanm avèk nou, mesye. A m di nou, mesye, m jis poze m kounya, wa, kounya m wa, kite m poze m cool, bay sa m poze m alèz. Paske mwen pa nan zanmi, paske zanmi imilye, mesye, a m di nou. Nou pa imilye w bagay sa yo, men. Ah, mesye, nou pa ka di n ap pase ban m bri, mesye, nou pa ka pase ban m bri, si nou imilye m, mesye, pa kisa nou menm fè, nou menm mache ansanm avè m ankò, ankò, mesye, pa nèg ka fè m plis, mesye. Yo, ou pa konn baz, baz, nou pa imilye w, monchè. Non, monchè, non, mèt pou nou, mesye, vouzan, mesye, kilè n ap vin pou m pale, mesye, mesye, ban m mesye. Ya, men gad sa misye fè nou, brother, men. Gad sa misye fè nou. Malonèt misye fè nou an, nèg. Ya. Sa nou fè pou misye sa, nèg. Ya, men n ap kwaze, tande. Ou mèt kwè m n ap kwaze. Yo, wè se konsa misye fè nou an, men fò n fè yon jan pou nou. N ap fè misye peye frekan kanmenm. Ya, men fò misye peye frekan, men misye pa ka. N ap chache jwenn misye, misye ap fè, ap imite viktim nou. Nou pa istwa misye fè ki ta konprann nou, nèg. Misye moutre, nèg. Ya, men. N ap fè misye peye frekan. Ya, men, men lage, men. Dayè m pa gen pitit ansanm avè w, pye m pa mare avè w. Sa vle di cheri, ou divize kabann avè m, se tankou se de moun ki te ansanm ki pa ansanm ankò. M ta renmen konnen ou ki pou divize kabann avè m, si ou p ap dòmi nan menm kabann avè m, fè ke m pa ka anndan kay la, pou anndan kay la tou. Sa vle di sa w vle di m, w vle di m mete m deyò nan kay la? Non, m pa di, m pa di. Ebyen sa w vle di m, ou di m konsa ke ou pa ka anndan kay la pou m anndan kay la. Kisa w vle di m la? Mete m deyò? M pa di m ka mete w deyò, m p ap ka rele w pou m di w mete w deyò anndan kay la, men ou gentan wè li pa fèt sans. Pou mwen, m te konn dòmi avè w anndan kay, nan menm kabann, kounye a w divize kabann avè m, ou pa fè desizyon pou tèt ou. Chache wout ou. Menm jan w divize kabann avè m, menm jan w divize kabann avè m. Chache wout ou, lese m viv. Paske ou pa moun, ou pa ret gade moun bò kote w, chache wout ou. Pa di se gen yon tan pran avè l la a, menm se pa zafè wout ou. Fè wout ou lese m viv mwen pou m ka jwenn yon moun viv bò kote m mwen menm. Ak ou menm pèsonn moun pa ka viv bò kote m. M pa gen pwoblèm a sa w di m nan non. Si se ti bononm nan ki lakoz mwen avè w ki gen divizyon anndan kay la, tèt tchake a, se li ki koz mwen avè w nou gen divizyon anndan kay la. Mwen menm, m t ap pale avè w an mon ami kounye a m ap mete deyò pou kont mwen. Lè w mete l deyò a, on lanmò, tiye w tiye l, ou mete l deyò m a chache yon kote m mete l, m a chache yon kote m mete l, dayè si sa menm nan tou, m pa gen pwoblèm kote pou m mete l. Paske m konnen se moun ou te fè m te vin la avè l. Men si w ap pale konsa, se pou sa m ka fè w m gen kote m mete l. M ap wè kote m mete l. Nan sans ou pale la a, nan sans w ap pale avè m, se ti bononm nan ki mete m nan divizyon avè w. Ebyen, li mete m nan divizyon avè w, ankò fòk mete l deyò, men m mete l nan lòt moun. Si m mete l deyò, si m mete l deyò, avèk la ka pi bon paske se pa konsa nou te konn ye. M pa ka pale anpil jan m ye la, m pa gen tan a pèdi. M pale ansanm avè w deja w ap viv ansanm avè m anndan kay la, ou pran m jis yon moun ou gen pwoblèm avè anndan kay la, pa gen pwoblèm, kòm m pale avè w ou pa konprann mwen, mwen menm, mwen pa gen pwoblèm, sa w pa vle wè a, se li w ap wè. Papa de bwèt. Solèy la tèlman cho la, m fon poze la rete. Oh kote manzè ye mesye epitou depi avè map chache epi tout maten an banm lan bouda map chache. Lè m prale lakay mwen. Ah men ki bò m pran w la ah depi avanyè map chache w depi maten map chache w hein m pa janm ka jwenn ou se sa w fè m wè la ou pa konn tande depi w trayi yon baz wap mouri nan baz lan trayi la mouri la. Sa vle di la, yon trayizan tou ye. Trayizan. De kiyès wap pale la menm? A bon, a konbyen moun map pale la? Konbyen moun ki la? A kiyès wap pale, m vle konn a kiyès. Ou fè m sote men mwen pa adan konsa w li frape m byen fò konsa ou fè m sote paske m reponn bagay konsa. Gade, sa fè m frape la. M pral fè atè a yon kalòt wi men. E li de m di m non wi men. Li de m di m sa wi men. Ou pa janm fè m kaka konsa ankò tande paske m pwòpte konsa menm. Non, moun tankou moun pa ka janm ansanm avè w. Ou li fin frape w fè m sote menm. E pa trayizon moun tankou moun pa ka janm ansanm avè w. Non, non, moun tankou moun pa ka janm ansanm avè w. Non, ou pa ka trayi, ou trayizon ye. Ale di la, mwen mwen renmen nèg la di m non. Non, mwen pa gen pèsòn malpwòpte konsa. Non. Wè moun tankou m pa ka zanmi ansanm avè w. Mwen m pa ka zanmi moun sal yo èm nan la. Pa konekte kò la konsa. Nou fè kò avèk moun sal, moun tankou moun pa nou fè kò ansanm avè w. Ou tou p ap benyen. Wè la, wè la m ap ba w 2 minit la. Ou tou p ap benyen. Wè la. Jan w fè kaka sa avè m ankò. Mesye, pou nèg sa yo, nèg sa yo panse yo ka vin jwe avèm mesye. Nan yo fin imilye m dènyèman la, kounya la nèg ap di y ap chèche m, oh, yo m pa pase nan baz. Nèg sa yo panse, mesye, kounya la, si nèg yo ta m ta nan baz yo, dènyèman lè nèg yo imilye m nan, ou di e konsa nèg yo t ap pale avè m? M pa kwè, m pa kwè nèg yo, nèg yo genlè sou blòf yo ye. E mwen m pa bezwen zanmi ankò, depi yon nèg fin imilye m, m di nou an, m jis poze m. Ah ebyen antoulèka m te manke di nèg yo vouzan pou nèg yo epi vouzan pou nèg yo ankò e dan epi m fini alèz wi mesye. Pou nèg tankou m nèg yo pa rive. Paske pa janm fè m bagay konsa ankò men. Ay m pa ka gason pou manzè vin kenbe kòlèt mwen. M bat pou m tap bat pou m pou m alèz a manzè ankò wi menn. Gad kijan manzè rive sou mwen, gad kijan fèt wi ale mèt fout mwen yon kalòt. Oh! Epa rasta banm kalòt, anben pa gen pwoblèm nan moudal kounya nap fèl geng pou geng. Li poko konn kiyès ki mwen. Luisanto! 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 E mwen wi matant. Mwen m ap rele w pa vin pale w. Kote moun yo di konsa m te pale avèl nan kòl pou ou a, m pral mennen w kote l paske jan m wè mesye sa ap pale a la li pa sot tou nan kay la tande, m pral mennen w kote mesye a, chak aprè midi m ap vin chache w tande, chak aprè midi m ap vin chache w, ann ale m al mennen w kote mesye a tande.